Miki se yon jèn demwazèl. Li soti nan yon fanmi ki trè rich. Li anfòm e li edike. Malgre tout byen sa yo paran l posede a, Miki santi l manke yon bagay. Paran l toujou swete lè l ap fè yon chwa, pou l chwazi yon moun ki nan menm ran sosyal avè l. Men, Miki deside koute kè l pou l fè yon chwa ki pral rann li pi erez, yon moun k ap fè l rekonèt plizyè objektif nan lanmou. Lavi a gen echèk, gen reyisit. Nou pa konn kijan sa pral ye pou Miki. Ann swiv avè m. Fanm ou pral jwenn Ayiti oubyen travay ou pral travay? Ah bon, kòman fanm nan, kòman jwenn fanm nan cheri, ou pa konnen se sèl ou mari w genyen, sa w ap di la menm la? Non, m konnen vakans pral rive, tout ti jèn an Ayiti bezwen nèg moun, yo bezwen dyaspora pou yo fonksyone. Non, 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 pa vin di m sa. Oh, non, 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 non. Pou m byen di w, m pa yon moun kòmsi m wè bagay yo yon ti jan pa bon mwen. Yo dwòl. Sa k pase menm? M tankou yon moun k ap viv men ki pa egziste bro. Yo, m ka konprann nan lavi ka toujou gen sa menn. Men poutèt sa menn ou pa ka lage kò w nenpòt fason menn. Men enjoy m ap enjoy la kòmsi al nan pwogram nan m wè pa sa k solisyon an. Ya menn, li gendwa pa solisyon an men konsa tou menn ou pa ka kòmsi rete nan yon fason menn. Yo, li pa bon pou ou menn. Depi ou pa wèl konnen l sòti. Mwen depi avan yè, a tout wè m chita chita sa di yo depi avan yè menn tout pat tat pran bouch mwen menn. Sa rann mwen ke menm bosi m pa vle bosi ankò, m pa vle tout bagay sa yo. Yo, fò mwen sou tèt ou, e ti jèn ye. Sa e pa James? Oh, James, kòman ou ye? Yo m pa janm wè w. M pa t la, mwen te Sendomeng, mwen te fè yon regle. Sa w di m la, sa w regle? Ou pa pote anyen pou mwen? Mwen, m pa ta renmen mouri, e ou menm ou pa ta renmen mouri. E si Mickey mouri, sa n ap fè? An pasan, li gen lajan? Oh, e pou lajan w renmen a nèg ou? Oh, wi, pou lajan m renmen. Oh, pou lajan, pou lajan m renmen. Paske fò n abiye, cheri. Fò n abiye. E lè Brahim konn ap antre Ayiti, l pa janm konn ale kite m. Poukisa se kounya l chwazi kite m pou l al Ayiti? Li wè sa se pa nan bagay biznis li prale vre, se kot fanm li prale, sa fanm li pral jwenn l al boule lajan. Non, ou pa bezwen ap antre sou pwent pye non.